a fin tande bal la, e lè sa l ap kriye. Se jodi an nan klèb lan, aprè fòmasyon ke yo fè avèk timoun yo, nan moman rekreyasyon, nan moman poz, e chak timoun te mache avèk flè, e ke y ap plante flè sou lakou fondasyon, nan lokal fondasyon an, y ap plante flè, y ap fè lokal lan bèl. Imaj sa yo n ap gade se timoun yo ki fè pati klèb Fondasyon Claudia Bois. Aprè fòmasyon an, yo vin plante flè e aprè yo fin plante flè pou yo retounen e nan sal fòmasyon e ke pou yo te ka manje avan yo retounen lakay yo. Jan n ap gade an se timoun ki avèk flè nan men yo, wè timoun k ap fouye twou pou yo plante flè nan lokal lan pou yo fè lokal lan bèl. N ap swiv ansanm videyo sa. Sa n ap gade dèyè an, se espas, se lokal kote yo rasanble timoun yo. Sa se lokal kote yo rasanble timoun yo pou yo fè fòmasyon pou yo. Sa se lokal la. Sa se lokal la. Ay kote timoun yo chita pou yo fè fòmasyon. Ke kounye la yo vin sou lakou.